Zanmi, lè w pa konn moun, pa antre sou moun twòp, tande, paske gen bagay ki ka rive w, li ka fè w rayi tèt ou pou tout rès vi w. Mayiti, nou an kominikasyon, m ap pale a demwazèl la, demwazèl la di m, bon, kòm ou di m ou anvi vin Sendomeng, m ap viv nan kay mwen pou kont mwen, ou ka desann lakay. Mwen menm vrèman, m aranje m, m gon frè m k ap viv Kanada, m pale a misye, m fè misye voye kòb pou mwen, m peye vòl dirèk m vini, manzè al resevwa m vrèman dwalte, li fè yn driver, nou vin lakay li. Pou laverite, manzè byen pran swen m. Manzè leve bonè, li fè desadjoun, yon bagay yo rele desadjoun Sendomeng, m pa konnen, an Ayiti yo rele l dejene. Kounye a la, manzè toujou fè desadjoun, li vini nan kabann nan, li rele m, li di, e mon ami, vin manje desadjoun nan. M vini, m manje desadjoun. Lè m fini, m ale, m pran telefòn mwen, m chat. Lè l fè midi edmi, inè ankò, manzè rele m ankò, li di m, mon ami, vin manje. M vini m manje. Pou laverite, manzè lave rad mwen, li fè tout bagay pou mwen. Sa yo rayi chen andidan l blan, fòk m bay, fòk m ba l kredi a. Etanke yon zanmi. Men, e kwè sou ti sèvis sa yo manzè ap rann mwen an. M kouche a 2 zè di maten, lè m gade m wè manzè sou mwen, sou kabann nan, a kilòt sou li. Mwen menm m a boksè. Lè m sote nan dòmi an, m di sa k pase? Manzè, m pase limyè a. M etone, m konnen zanmi demwazèl la m ye, demwazèl la m pa konnen m ase byen ke sa, demwazèl la konnen m gen mennaj mwen. Kounye a m di sa k pase w? Li di o m renmen w. M di ou renmen m? Sa vle di sou ti bagay sa w ap fè la a, ou ta bezwen kouche m pou li? Sa vle di ou wè fanm ayisyèn nan, epi menm kote a,